Mizè m nan fwaye m se yon feyton k ap dewoule sou chanèl SDJA Officiel la. Mezanmi, se yon istwa yon jèn gason ki gen yon madanm ak yon pitit. Lavi a sitèlman ap maltrete yo. Nou konnen lè peyi nou pa gen travay, nou konnen lè l pa gen kenn anyen nan peyi Dayiti, sa vin rive koz n ap pase mizè. Misye la mezanmi, l ap pase mizè ansanm avèk yon madanm avèk yon timoun. Lavi a ap maltrete misye anpil. Mezanmi, si nou ta vle pou n konn istwa misye mezanmi, ann swiv ti feyton sa, ann gade ti feyton sa ansanm avè m akoz de peyi nou, peyi Dayiti nou ki pa gen travay ladan. Mezanmi, ann met tèt nou ansanm pou nou dirije peyi nou ki rive nan eta konsa mezanmi. Paske lavi a vrèman tris anpil. Madanm li ap pase mizè, l ap pase mizè akoz pa gen travay nan peyi a. Mezanmi, ann met tèt nou ansanm pou nou konstri peyi nou, pou nou pa tonbe nan sitiyasyon sa jounen jodi a akoz de imaj sa ke n ap gade a. Oh, kiyès mwen k ap vini la? Sa pou ti dam nan? Sa sanble Dora wi. M pral eseye rele l pou m wè. Mizè m pou kò mwen, ti nèg laplèn nan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete. M touni m pa gen rad pou m mete. Tout lasent jounen nan men zanmi m ap prete. Yon valiz sou do m ou yon sachè nwa m pote. Lamizè rann ba yo mato m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m ba l twòp. Apre sa, mwen m pa konprann ou jodi ankò, ou pa ka di m, ou pa ka ban m manti ankò non. M pa gen anyen non, jis solèy la epi ou konnen solèy la fè cho, m mache nan solèy la. M p ap pran sa, fòk ou esplike m sa w genyen. M pa gen anyen, ou konnen. Mantò, kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fantòtè mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. Anba dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. M pa gen anyen non. Vini Dora m pale, vini souple. Ou pa esplike m sa w genyen Dora. Non, m pa gen anyen, ou konnen. Sa m mache ou sèl nan wout epi solèy la gon ti jan cho, se pou sa, apre sa m pa gen anyen. Mwen menm m pa kwè bagay sa. Sa fè w pa kwè la, paske m pa gen anyen, se jis tanperaman m ki konsa, ou konnen. Epi mari m tou pa ban m zanmi, se nou twa k ap viv senpleman. Se sa k fè m gon ti jan konsa, oke. E pa anyen m gen. Ou gen pitit? Wi, m gen yon pitit gason. Ok. Petèt ou pa gen pwoblèm nan fwaye a? Non. Antouka, mwen menm m pa kwè bagay sa menm. Pandan chak fwa m wè w, sa fè 2 fwa m wè w, ou di m ou pa gen anyen, m toujou wè w strese, m toujou ap mache yon jan m pa ka konprann. Ah, konnen lavi. Sa kòman ye? Depi w se malere, ou gon jan pou w ye. Ah bon? Nou menm de fi ki la, m kwè si w di m sa w genyen, m pa kwè sa ka rete non. Se pa premye fwa nou rankontre. Nou rankontre plizyè fwa deja, ou pa konnen si se Bondye ki mete m sou wout ou pou di m kisa w genyen, pou m wè èske m ka ede w, èske m pa ka ede w. Se vre ou di m mari w pa kite w gen zanmi, men m pa kwè l ap gentan vini toujou nou de a pale. Ok, ebyen kòm ou pèsiste, ou di m se yon fi parèy men mwen menm m pa fè zanmi paske m pa vle si mari m ap vini la. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Gentan sot lakay mwen la m vin chanje m gentan byen pre la menm. Kòman sa ka fè la? M ay tann manzè menm kote a oh m mèt ay. Bon, m pral tcheke yon frè m nan la menm. Mwen ka ban m sèvis la yon fwa. Fè al si, m ay tcheke yon fwa li menm. M pa ka vini. Chèk men. Yon jou mesye, pandan m ap mache nan lari a mesye, gen yon piti ki kwaze avè m, piti a frape m. Mesye, se pa byen kenbe telefòn nan, piti a jete telefòn nan wi mesye. Malerezman, m te kenbe telefòn nan di. Lè piti a fin frape m, M ale, m mache sou piti a pou m frape l. Malerezman, m wè depi fason li ye a, m wè se yon timoun varye li ye. Tankou se yon timoun fou misye ye. Shit! Pou bagay mwen. Mwen chache pou m wè misye, pou paske m pa wè misye, paske machin ka kraze l mesye. Ak gen lapiti papa, m pa wè men non papa. Ah, m la wi menm. Ah, ou nan lari a papa, ap brase. Brase, brase. E di non papa, m wè w tcheke m la. Ah, ou konnen menm. Ou konnen mwen deja. Eseye telefòn mwen, toujou ap tcheke ti bagay sou Instagram nan menm. Ah, nèg a fanm ou ye. Fanm ou ye deja. Jèn jwen papa, jèn jwen. Jèn jwen depase menm. Yo, sa m tcheke w la menm. E di non. Se pa pou gwo pwoblèm, gwo pwoblèm. Konnen m gon ti fanm menn, pandan m ap, pandan m kanpe sou Instagram nan m ap voye kèk ledi k ap pase menn. M jwenn avè youn menn, m rele l, m pa bon sou li, m pale avè l, m pa bon sou li. E kòman, sa vle di ou vle pou m ba w bakòp, sa w a di m non? Sa ki fason menm? Kèk pawòl nan monchè, m konnen w bon nan sa deja, ou bon nan bèy pawòl. Bon, ou konn sa m pral di w? Èske w gen kontak manzè deja? Menm nimewo l, m mande nimewo l, li di m twò piti m pa ka pran nimewo l. Èske w pa konn kote li rete? Non. Just m wè tankou son premye je m wè nan lari a, m wè l ap pase, e mwen se fanm jan konnen nan li menm. Pale sa, pale sa w pral fè. Gen kontwòl manzè. Pandan w gen kontwòl manzè a. M pa imajine tèt mwen non. M pa konn sa k ap pase m konsa paske m santi m dekontwole akoz ti patnè m te vin wè a. M santi tout li menm se nan lespri m li ye. M pa ka dòmi, m pa ka manje, m pa ka anyen, sèl avè l m ap panse. Bagay sa se yon bagay pou m chita pou m ap pou m ap imajine tèt mwen. Men kòm se nan lari m te kontre l, pase m pa t gentan mande l chans pou m te di l kote l te rete. Men kòm se nan lari m te twouve l te chita, kanmenm, pase m toujou fè zòn nan la, kanmenm Bondye ap fè m kontre avè l kanmenm. Pase m pa ka kontwole lespri m menm, pase m pa ka dòmi, m pa ka anyen, m dòmi se li m wè anfas mwen, bon, m pa konn sa pou m fè ankò menm. Donk, m pa konnen si se jodi, si se demen, men kanmenm Bondye ap fè m kontre avè l kanmenm. Premye fwa nou rankontre, nou rankontre plizyè fwa deja, ou pa konnen si se Bondye ki mete m sou wout ou pou di m kisa w genyen pou mwen, èske m ka ede w, èske m pa ka ede w. Se vre ou di mari w pa kite w gen zanmi, men m pa kwè l ap gentan vini pou l jwenn nou de a pale. Ok, ebyen kòm ou pèsiste, ou di m se yon fi parèy. Men mwen menm m pa fè zanmi paske m pa vle si mari m ap vini la, epi lè m kanpe ap pale ansanm avèk moun paske l pa dakò m fè zanmi tou sa. Ok, mwen menm ak mari m ap viv nan yon kay, bon, nou 3 sèl la, se nou gen yon ti pitit gason. Konnen kòman lavi a ye deja. Nou pa t ap, nou t ap travay, nou vin p ap travay. Sa vle di ou konnen, depi moun nan te di w l ap travay, li vin p ap travay, ou gentan konnen kòman lavi a ka maltrete moun, sitou se Ayisyen nou ye, peyi an nou menm pa tèlman bon. Depi pa gen travay, so nou gon ti jan pase mizè. Mari m p ap travay, m p ap travay, nou gon ti pitit menm, epi manje s on mizè. Konnen. M pa renmen esplike moun afè m non, men kòm ou pèsiste m, m di w li, ok. Bon, bagay sa, m pa Bondye, m pa ka di w m ka rezoud li, men m ka pote w konsèy. M kwè ke ou ka yon moun demen si Dye ve. Pa panse paske w ap pase mizè a lavi w fini. Pa paske w gen yon pitit gason an lavi w fini. Lavi w poko fini. Lavi a kontinye toujou. Men yon sèl bagay, kenbe fèm avèk mari w, pa panse a lòt ki gen pou al di oh entèl gen, m pral avèk entèl non, pa panse a sa. Toujou panse avèk mari w demen si Dye ve n ap rejwi. Ok? Ebyen dakò, mèsi, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Chache wè m. Konn ale, m ap akonpanye w, w a konprann, a nou de, jiske n ap rive sou manzè. Men, m ta bezwen konn kilè n ap fè sa. Demen si Dye ve. Demen si Dye ve. Demen si Dye ve, ebyen m ap tcheke w demen wi. Ebyen ok, dakò. Cho wi dò. Ah, ou pran yon fwa ye piti. Ok dò. Yeah, yeah. Tcheke w. Shit, man. Depi talè a, on vakabon mete m kanpe la mesye, pou m ret tann li la mesye. M pa janm wè misye. M kanpe twòp wi. Banm fè zèl. prale, sa pa p yon pwoblèm lè mari w pa la, m ka vin vizite w la, kòm ou pa gen telefòn, m ka pran nimewo telefòn ou. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Kòm se la m rete, depi w parèt ou mande pou Dora, nenpòt moun nan lakou a ap montre w pòt kay mwen an, oke? Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Dakò, m te kontan wè w wi. Dakò, mèsi, m kontan wè w tou wi. Dakò.